rapidman aswè a. Let us quickly go into the topic tonight. Nan entwodiksyon. Into the introduction. Chers amis, Dear friends, legliz, the church. Premyèman, m ap pale de devlòpman. First, I'm talking about development. Donk, premyè kesyon, So the first question, se èske legliz, nou konnen ke legliz we know that the church gen manda pou l preche levanjil. has the mandate to preach the gospel. Nou konnen legliz gen manda pou l ganye dèzam, We know that we have the mandate to win souls, sove moun pou to letènite. save souls for eternity. Men èske legliz, But can the church, biblikman palan, biblically speaking, genyen manda does it have the mandate de devlòpman of development nan yon peyi? in a country? Èske se yon bagay nou jis fè paske lide nou di nou? Is this something we do just because we have the idea to do it? We think this is a good idea. Èske biblikman, Or is it biblically, èske Letènèl did the Lord bay legliz manda give the church the mandate pou l antre nan devlòpman peyi to step into the development of countries oubyen nan devlòpman nasyon? or the development of nations? Ou èske Jezi Did Jesus bay legliz manda give the church the mandate pou l enplike nan devlòpman yon nasyon? to be implicated in the development of Donk, a nation? aswè a, So tonight, m pral pale de twa pwen avè w I'll talk about three points with rapidman you pa rapò o devlòpman. quickly with regards to Premyèman, development. m pral gade le mandat, notre mandat de développement en tant qu'église. First, we'll look at our mandate to develop as a nation, as Dezyèmman, a le church. modèle de développement que Dieu nous a donné. Secondly, the model of development that God Et gave us. twazyèmman, le mobile de développement. And thirdly, Ki the raison mobile, d'être the purpose ki dwe fè that must drive legliz enplike dans l'œuvre the church de développement dans une nation. to be involved in the development of a nation. Ann nou kòmanse ale rapidman. Let's start going quickly. Nimewo 1, Number one, note ke note that mwen pale de nasyon. that I talk about nation. Mwen pale de I nasyon. speak of nation. Mentnan, rapidman, ban m defini sa m vle di Quickly, let me define what I mean pa nasyon. by nation. On lè m te eksplike sa nan Tabernacle de Gloire, One day I explained this at Tabernacle of Glory, men gen anpil moun petèt ki pa t la, but perhaps many people were not ki there gen dwa pa konnen l, donk ban m revize l rapidman. who may not know, but let me go quickly and do a review. Genyen kat mo There are four terms ke nou souvan itilize de manyè sinonimik, that we use interchangeably, kòmsi yo te sinifye menm bagay. as if they meant the same thing. Men an reyalite, yo pa sinifye menm But in bagay. reality, they don't mean the same thing. Nimewo 1, Number one se peyi. is country. Dezyèmman, se eta. Secondly is state. Twazyèmman, se pèp Thirdly is oubyen a people popilasyon. or population. E katriyèmman, se nasyon. Fourth, nation. E gen kèk fwa, nou ap itilize mo sa yo, nou itilize yo de manyè entèchanjab. Oftentimes we use them interchangeably as if they meant the same thing, but they don't mean the same thing. Rapidman, la Quickly, différence. the difference. Nimewo 1, Number one, peyi. country. Kisa le pays ye? What is a country? Le pays, Country c'est le territoire, is a territory, c'est la terre. is the land. Donc, c'est de ce mot, dans le mot pays, li connecté avec le mot paysage. The word country comes from the country. C'est un beau It is a paysage. beautiful country. Donk, on peyi, So a country, ou kapab mezire l. you can measure it. Ou ka di li tèl valè You could say 1000 kilomèt kare. It's so and so Li tèl kilometers valè square, milyon kilomèt kare. or so and so millions of kilometers Ça, square. c'est le pays. That's the country. Est-ce qu'on est ensemble, chers Are we amis? together, dear friends? Est-ce qu'on est ensemble? Are we together? Donc, le pays, c'est la terre. So the country is the land. Deux, Two, il y a le peuple, there's the people ou bien la population. or the population. Oubyen, bon, bon, deux, on prend deux, on parle de l'État. Let's talk about the state. L'État, The government c'est différent du pays. is different from Le the country. pays, The country c'est la terre. is the land. OK? L'État, But the state, ce sont les institutions. the government are the institutions. Se diferan enstitisyon They're the collective of different ki pèmèt institutions yon pèp kapab òganize. that allow the people to be Donk, lè n ap organized. pale de Leta, So we're talking about the li government. gen diferan, pa egzanp, gen diferan branch. There are different branches to it. Ou gen legzekitif. You have the executive branch. Ou gen lejislatif. You have the Ou gen legislative branch, jistis, and you have jidisyè. the judicial Ou gen branch. diferan ministè. You have different Ministère des ministries. Travaux publics, Ministry of Ministère de la Public Santé. Works, Ta, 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 ta. Ministry of Health, et cetera. L'État, ce sont les institutions, The government les are institutions. organisations The organizations ke nou mete that we set pou nou kapab fonksyone de manière organisée. to work in Est-ce an qu'on est ensemble, chers organized amis? way. Are Ça, we c'est together, l'État. dear friends? That's the government. Le peuple, The people oubyen la population. or the population. Popilasyon an, se moun yo. The population is the people. Donk, ou kapab di konsa, You can say la population haïtienne. The Haitian population. Donk, se 12 milyon de pèsòn ann Ayiti. It's 12 million of people in Haiti. Se lapopilasyon. That's the population. Si w ap enkli ladyaspora, If you include the diaspora, ou ant 16 a 18 milyon. You're between 16 to 18 Sa se million. Lapopilasyon. That's the population. Èske nou klè, chers Are we amis? clear, dear friends? Donk, le pays, So the country c'est le territoire. Is the territory. La population. The population Donk, se moun yo ke are w the kapab people konte. That you can number. Leta, ce sont les institutions, The òganizasyon ke nou government are the institutions and organizations that are combined. Men youn nan sa yo pa nasyon. But none of those is the nation. La nation The nation li menm. Itself. Ou gen dwa gon pèp, You may have a people, men ou pa gen nasyon. But not the nation. Ou gen dwa gen popilasyon, You may have the population, men ou pa gen nasyon. But not a nation. Nasyon, The nation, ou gon nasyon. You have a nation Lè gen des liens de fraternité when there is a bond of ki fraternity egziste that exists ant mwen menm avè w. Between you and I. Est-ce qu'on est ensemble? Are we together? Est-ce qu'on est ensemble? Are Est-ce we qu'on est together? ensemble? Are we together? Si w avè m di glwa. If you're with me, say glory. Donk, sa se yon nasyon. So that's a nation. Donk, yon nasyon, So a nation se yon gwoup de pèsòn. Is a Donk, group m of va ba w yon people. definisyon. I'll give you the definition. Yon nasyon, A nation, an reyalite, se yon gran fanmi. In reality, is a great Dayè, le family. mo nation, In fact, the word nation, li konekte a yon mo laten ki gen pou l wè avèk nesans. It has to do with the Latin word Yon means nasyon, birth. A nation Se yon gran fanmi is a great family òganize. That is organized. Yon nasyon, A nation se yon gran fanmi òganize. Is an organized great family. Toutotan nou pa gen des liens de fraternité Until we have ki the bond egziste of ant nou fraternity menm, that exists between ou us, poko gen yon nasyon kòm tèl. You don't have a nation as Èske nou per la, se. chers amis, Are you with jiska me prezan? so far? Donk, mentnan, poukisa m eksplike sa? So why do I explain that? Mwen eksplike sa I explain that paske pandan tout semèn nan, because all during the week, m pral pale. I will talk. Pandan tout semèn nan, m During the pral week, pale de devlòpman I will talk about development du point de vue biblique. From a biblical standpoint. Men lè m ap pale de devlòpman, But when I talk about development, mwen pa sèlman ap pale I'm not only speaking de devlòpman peyi d Ayiti. Of the development of the country of Haiti. M ap pale de devlòpman de la nation haïtienne. I'm talking about the development of the Haitian nation. Peyi d Ayiti, The country of Haiti ebyen, se tè ki chita nan Karayib la. Is the land that sits in the Caribbean. Nou pataje l, nou pataje tè sa avèk Repiblik Dominikèn. We share that land with the Sa se Dominican peyi Republic. d Ayiti. That's the country of Haiti. La nation haïtienne, The Haitian nation se Ayisyen anndan Ayiti. Is the Haitians within Ayisyen Haiti. nan Florid. The Haitians in Ayisyen Florida. an Frans. The Haitians in France. Ayisyen nan Brooklyn. The Haitians in Brooklyn. Ayisyen Sendomeng. The Haitians in the DR. Non sèlman Ayisyen Sendomeng, Not only Haitians in the se DR, egalman pitit Ayisyen it's also the children of fèt Ozetazini. Haitians that are born in the United Pitit States. Ayisyen The children of Haitians ki fèt an Frans. That are born in France. Ki pa fèt an Ayiti. That are not born in Petèt Haiti. ki poko janm met pye an Ayiti. Perhaps never set foot Men in se Haiti. li menm k ap reprezante w nan foutbòl. But they're the ones representing you in football. Ou pa konprann You sa m didn't ap hear di w what la I la. said. You didn't hear what I said. Kreyòl la gen dwa lou toujou. Creole might not Men be se li too menm k ap great, reprezante w nan foutbòl. But they're your Atravè representative in lemonn. football all Paske around the menm si l world. pa fèt nan Because peyi a, even if they're men not born in the land, paske l sòti nan fanmi but because ayisyèn, li they gen came san from Haiti, ayisyen. they have Haitian blood. Come on. Li renmen ti griyo. They love their griot. Donk, lè n ap di la nation haïtienne, So when we're talking about the Haitian se pa nation, sèlman moun ki ayisyen ki an Ayiti, it's not the se Haitians in Ayisyen Haiti. ki atravè lemonn. It's Haitians all around the E world. Ayisyen ki konekte a Ayiti And Haitians are connected pa to des Haiti liens de parenté. through the Èske nou avè m? parental line. Si n konprann sa m di a, di glwa. Are you, if you understand Donk, what I'm saying, kisa say yon glory. nasyon ye? So what is a nation? Yon nasyon, A nation se yon gran fanmi is a great family òganize. that is organized. Donk, pandan tout rès semèn nan, So for the rest of the week, w ap wè m pa plis pale de peyi. You will see that I'm not Paske talking anpil most fwa, about lè n ap pale country. de devlòpman, nou sèlman panse peyi d Ayiti. Oftentimes when we talk about development, we always E think se yon about gwo the erè. country of Haiti. That's a big La mistake. réalité est que The reality is that se pa sèlman sou Ayisyen an Ayiti It is nou not bezwen fokalize. only on Nou Haitians in bezwen Haiti we need to fokalize sou focus on. Ayisyen, We need to kèlkeswa focus on kote Haitians yo ye wherever they atravè are lemonn. around the Paske world. soudevlòpman Because underdevelopment pa sèlman egziste an Ayiti, doesn't only men li exist in gen Haiti. tandans suiv Ayisyen It tends to tout follow the kote Haitians Ayisyen ale dan lemonn. wherever the Haitians go Ou around gade the wè l world. fè yon restoran. They have a Li gen restaurant. dwa nan Brooklyn, New York, nan Miami. They might be in Lè w New York rantre and nan Miami. restoran, When you go in the ou wè restaurant, restoran sal, the ou wè restaurant's l pa dirty, pwòp, it's not ou wè l pa clean, gen sèvis. it has Sa no vle di good menm service. soudevlòpman That l te means gen lakay the li a, same kèlkeswa underdevelopment in peyi l Haiti, ale, no matter the country they go to, soudevlòpman the swiv li. underdevelopment Si legliz follows them. konprann sa m If di a, the di church glwa. understand what I said, say glory. Donk, lide la, So the se pou idea here leve is to chalbarik dèyè soudevlòpman, run kèlkeswa after the kote li ye, underdevelopment, ke no l nan matter where we are, Pòtoprens, whether in ke l nan Port-au-Prince, Okap, or ke l nan Okap, Brooklyn, or in ke l nan Brooklyn, Miami, or in ke l Miami, Paris, or in ke l Paris, Santiago. or Si w Santiago. konprann sa m di m nan, If you di m glwa. understood what I just said, say Di m glory. glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Mentnan, So now, reyalize antanke legliz, realize as a church, Bondye ba nou, God gives us, Bondye ba nou yon manda a twa volè. God gave us a threefold mandate. Lè Bondye ap pale de legliz, When God is talking about the church, gad kòman Bondye rele nou. Look at how God called us. 2 Pyè chapit 2, 2 Peter 2, vèsè 9. Verse 9. 2 Pyè chapit 2 vèsè 2 9. Peter 2, verse 9. Ann nou tout li ansanm. Let's all Ann nou read tout li together. fò. Let's read out loud. Sa se lapot Pyè k ap ekri This is Apostle Peter aux églises de l'Asie Mineure. writing to the church of Gade Asia kisa l di Minor. yo. Ann nou li Look at ansanm. what Li it di, told them. vous. You. Kisa l di? What did it say? Vous, au contraire, vous On the êtes quoi? contrary, you are what? Une race élue. A chosen Kisa w ye generation. ankò? What are you else? Un sacerdoce royal. A royal priesthood. Kisa w ye ankò? What else are you? Une. A. Kisa w ye ankò? What else are you? Kisa w ye ankò? What else are you? Chache twa moun ba lamen, di nou se yon nasyon, nou se yon nasyon, nou se yon nasyon, nou se yon nasyon. Tabènak de glwa, se pa jis yon legliz. Tabènak de glwa, se yon nasyon. Shekina, se pa sèlman yon legliz. Shekina, se yon nasyon. Ay, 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 ay. Bondye pa sèlman rele nou pou yon legliz. Bondye rele nou pou yon nasyon. Èske se mwen ki mal wè Bib la? Èske se mwen ki mal wè Bib la? Èske m ap li Bib la byen? Bondye pa sèlman rele nou pou yon legliz, pou nou vin adore, pou nou chante, pou nou danse. Li byen, men se pou yon nasyon. Sa vle di fò n gen lopital nou, fò n gen lekòl nou, fò n gen. Èske legliz avè m? Fò n gen lopital nou, fò n gen èpòt nou, fò n gen makèt nou, fò n gen biznis nou. Tande sa m ap di w la. Fò n gen enfrastrikti nou. Si n konprann sa m di a, di glwa. Fò n gen bank nou. Fò n gen airline nou. Chache twa moun ba lamen, di nou se yon nasyon, nou se yon nasyon, nou se yon nasyon, nou se yon nasyon. Nasyon gen lopital li, nasyon gen lekòl li. Èske w tande sa m ap di a? Nasyon gen enfrastrikti li, nasyon gen depatman transpò li. Èske legliz tande sa m ap di a la? Si n konprann sa m di a, di glwa. Donk legliz, So the church li gon manda has a mandate pou l yon nasyon. To be a nation. Adore se byen. Worshiping is good. Louwe se byen. Praising is good. Bati legliz Building a church se byen. Is good. E se la pou nou kòmanse. And that's where we should start. E se le pli enpòtan. And that's the most important. Ann nou klè sou sa. Let's be clear about that. Se la pou nou kòmanse. That's where we should start. E se le pli enpòtan. And that's the most important Paske si nou ta legliz epi nou tonbe nan tout bagay. Because if we're a church and we do everything else, n ap bati lekòl, n ap bay moun manje, epi nou bliye preche levanjil. Forgetting to preach the gospel. Que servirait-il à un homme What does it profit a man de gagner le monde to win this s'il world perdait if he loses his soul? Se yon legliz chita, l ap bati lekòl, l ap fè lopital, l ap bagay, li pa preche levanjil. Li bliye vokasyon. You forgot your calling. Sepandan, However, n ap preche levanjil. We're preaching the gospel. Èske w avè m? Are you with me? Lekòl la ap vini tou. The school will come. Bank la ap vini tou. Èske w konprann sa m ap di w la la? Èske w centre d'achat ap vini tou? Èske w konprann sa m ap di a la? Pòs la ap vini tou. Liy ayeryèn nan ap vini. Di nou se yon nasyon. Will come. Say we're a nation. Ah, m pa tande legliz, di l fò, di n se yon nasyon. We're a nation. Repete l, di l fò, di nou se yon nasyon. Say it loud, we're a nation. Donk, nimewo 1. So number one, premye apèl, premye manda de legliz. The first mandate of the church c'est d'être is to be une nation. A nation. C'est d'être une nation. Is to be a nation. Il est temps It's time ke legliz nou yo kòmanse konpòte yo that our churches start to behave, kòm des nations. Conduct themselves as a nation. Pa sèlman kòm de legliz, men Not just vrèman as church, but truly kòm de, as, kòm de kisa? As what? Kòm de As yon nasyon, se yon gran fanmi. A nation is a great family òganize. That is organized. Sa vle di nan fanmi That means in the family, Lè yo nan fanmi an, When you're in the yo family, jwenn tout sa yo bezwen anndan fanmi. You find everything you need within the family. Ou pa tande sa m ap di w la. You didn't hear what I said. Yo jwenn tout sa yo bezwen anndan fanmi. You find everything you need within the family. Yo bezwen swen medikal, yo jwenn li anndan fanmi. You need medical care, you find it in the family. Yo bezwen fè edikasyon pitit yo selon la lwa de Dye, yo jwenn li anndan fanmi an. Èske w tande sa? Èske w konprann sa m ap di a la? Èske legliz konprann sa m ap di a? Moun sa bezwen biznis li avanse, li jwenn li anndan fanmi an. Moun sa bezwen fè yon prè pou l achte yon kay, epi l jwenn li paske fanmi an gen bank, fanmi an gen lekòl, fanmi an gen lopital, fanmi an fè wout, fanmi an, paske fanmi an se yon fanmi òganize ki est une nation. Chache twa moun, bay lamen, di nou se yon nasyon. Repete l, di l nou se yon nasyon. Di l pi fò, di nou se yon nasyon. Nimewo 1, Number one se d'être une nation. is to be a nation. Nimewo 2, Number two, dezyèm misyon, the second mission, transformer les nations. To transform the nations. Legliz doit être, premièrement, être une nation. The church first must be a nation. Dezyèmman, transformer les nations. Secondly, to transform nations. Labib pa sèlman di konsa, The Bible doesn't only say, mais vous êtes une nation sainte. But you are a holy nation. Men gade kisa Labib di. Look at what else the Bible says. Labib di, Matthieu chapitre 28, verset 19. Matthew 28, verse 19. Ann nou li rapid, li di kisa? Let's read quickly. It says, Allez, Go, faites de toutes les therefore, and make, nations make all nations des disciples, become disciples, les baptisant au nom du Père, baptizing them in the name au of the nom du Father, Fils in the name of the et au nom du Son, and Saint-Esprit. in the name of the Holy Wè, Spirit. vèsè sa di, You see, this verse says, allez, faites de toutes les nations des Go and disciples. make disciples of all nations. Men anpil fwa, But oftentimes, lè nou li vèsè sa, when we read this verse, nou li l tankou tèks la di, allez, faites de tous les hommes des disciples. We read it like the text says, go and make men all disciples. Oubyen nou li tèks la tankou li di konsa, allez, faites de tous les individus des disciples. Or we read it like it said, make Gade sa tèks la individuals di la. disciples. What Li does di, the text allez, says? faites de toutes les. He says, go and make disciples Sa of all vle di, nations. lè yon legliz That means when the church nan nasyon, is in a nation, objektif li, the objective se pa dwe sèlman transfòme endividi nan nasyon. is not only to transform the Objektif individual in the legliz nation, the dwe objective of the church nasyon an menm, must be the nasyon an, nation, the goal, kolektivite the a, collectivity, pèp la the menm, people pou l itself, vin tounen yon fòs de to become devlòpman a force of anndan nasyon development kote l ye a. within the nation they're in. Èske n avè m? Are you with me? Se pa sèlman, e pa ale fè de tous les hommes des disciples. It's not only make Ale men fè de toutes les disciples, nations des but disciples. make disciples nations. Èske legliz konprann sa m di a? Understand? Ok. Ban m fè w konprann sa m vle di. Let me help you understand. Jezi eksplike sa byen. Jesus explained clearly. M sonje lè m t ap leve, I remember when I was growing up, m te konn toujou tande sa. I used to always hear this. Nan dènye jou, On the last days, Bondye pral jije lemonn. God will judge the world. Moun ki te mache nan volonte l. Those who are in his will. Moun ki te mache nan volonte l. Those who are in his will. Moun ki te pran swen moun. Those who took care of people. Ki te vizite moun lopital. Who visited people in the hospital. Ki te pran swen malad. Who took care of the sick. Ki te pran swen dè pov. Who took care of the poor. Ki te pran swen dè prizonye. Took care of the prisoners. Nan dènye jou, On the last day, Jezi pral di moun sa yo Jesus will tell those people ki te manifeste l'amour de who Dieu, manifested the love li of God, pral di tout moun sa he yo will tell those people, à la droite. Go to the right. Èske nou konn tande sa, right? Have you ever heard that? Yes. Right? Èske gen moun ki konprann sa m ap di a? Nou konn Anybody tande sa? understand what I'm saying? You ever heard that? Tout moun sa yo All those people, ki pa o pwoblèm. Except there's only one problem. Lè w li vèsè a, When you read the verse, se pa sa vèsè a di. That's not what the verse says. Nou preche l anpil. We preach it a lot. Menm mwen menm, m te konn preche l konsa. Even I used to preach it that way. Eksepte pa sa vèsè a di. Except that's not what the verse says. Gade vèsè a pou Look at the verse and see. Matthieu chapitre Matthew 20, se sa, 25, Matthew vèsè 31. Ann nou li 25, verse ansanm. 31. Let's read together. Ann nou li, ann nou tout li fò pou nou Let's all read out gade. Li di, lorsque When le Fils de l'homme viendra the Son of Man comes dans sa gloire in his glory avec tous les anges, with all the holy angels, il s'assiera sur son trône. He will sit on his throne. E kisa l di? What does it say? E kisa l di? Et tous les hommes. And all the men. Tous les hommes. All men. Tous les chrétiens. All the Christians. Li di kisa? It says, and toutes les all the nations nations seront assemblées devant lui. Will be gathered before him. Il séparera And he will separate les uns d'avec les autres, them one from the other. comme le berger As the shepherd séparera les divides brebis his sheep avec les from boucs. the goats. Il mettra les brebis à He will set the droite sheep on his right hand, et les boucs à but the goats on the left. Donk, jeneralman, nou menm, nou di nan dènye jou, So generally we Letènèl say, pral separe moun And the left, Gen de kalite de moun nan legliz. Gen brebi, gen bouk, etsetera. Men vèsè a la, kisa l rele brebi? Kisa l rele bouk yo? What does it call the sheep and the goats? Kisa yo ye, kisa? What are they? Nasyon. Nations. Se pa moun. Not people. Primòdyalman. Primarily. Evidaman, nasyon konpoze de moun. Nasyon konpoze de moun. Men m vle fè w konprann ke bon, Jezi pa fokis sou lèzendividi. Li fokalize sou la kolektivite. Sela vle di, avan, swiv mwen byen, m pral yon kote avè w. Avant le retour de Jésus sur la terre, Before the return of Christ on the earth, pral gen de tip de nasyon sou latè. There'll be two types of nations on the earth. W ap gen nasyon bouk. You'll have goat nations. W ap gen nasyon brebi. And you have sheep nations. De kategori sa yo, se pa endividi yo fokalize premyèman. Se nasyon. De kalite de nasyon k ap egziste sou latè. That exist on the earth. Sa n vle di pa de kalite nasyon? What do we mean by two categories of nations? Ki diferans ki genyen ant bouk What is the difference between a goat avèk brebi? And sheep? Labib di, ann kòmanse a brebi. Let's start with the sheep. Jezi di, Jesus said, Mes brebis My sheep entendent ma voix. Know my voice. Et elles me suivent. And they follow me. Les mes brebis entendent ma voix. They hear my voice and they follow me. Lè Jezi ap di nan dènye tan, When Jesus says in the last day, there'll be two types of nations. There'll be the sheep nation. Nasyon brebi. The sheep nation. Se nasyon kote levanjil preche. Is where the gospel is preached. Epi nan nasyon sa yo, And in those nations, pèp la vle levanjil. The people want the gospel. Pèp la vle Bondye. The people want God. Pèp la vle mache nan volonte Bondye. The people want to walk in the will of God. Labib rele nasyon sa The Bible calls those yon nasyon brebi. A sheep Lè yon nasyon ap chache Bondye. When the nation is seeking God. Èske nou avè m? Are you with me? E bouk li menm. What about the sheep? The goat. Bouk. The goats. E kabrit. The goat. Se bèt ki pa tande pèsonn. They refuse to listen to anybody. Brebi swiv moun. The sheep follow. Men kabrit pa janm swiv moun. But the goat follow no one. Kabrit tout kote l ap monte, l ap galope, l ap monte sou tout tèt mòn bagay. Ou pa ka kontwole kabrit. Kabrit se yon bèt ki rebèl, ki pa tande pèsonn. Rebellious animals. They don't follow anyone. Nasyon bouk. The nations of Se nasyon ki pa vle tande la voix du berger. They refuse to listen to the voice of the shepherd. Se nasyon ki pa vle tande la voix de Jésus. They don't want to listen to the voice of Jesus. Èske w tande sa m ap di a? Did you hear what I just said? Se nasyon. It's the nation. Lè w preche levanjil. When you preach them the gospel. Lè w di kon seri de bagay ki kont la volonté de Dieu, When you say yo gade w dwòl. They look at you strange. Èske w tande sa m ap di w la la? Èske m tande sa m ap di a la? Did you hear what I said? Son nasyon, jan Labib di maryaj sipoze ye a, nasyon sa li menm li wè maryaj la yon lòt jan. Pale avè m non, pale avè m, pale avè m, pale avè m, pale avè m non, pale avè m non. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Sa Bondye ap di a fè, sa Bondye rele peche, imoralite, yo menm yo rele l yon bon bagay. They call it a good thing. Sa rele yon nasyon bouk. That's called a goat nation. Donk, nan dènye tan, So in the last days, pral gen de tip de nasyon k ap devlope sou latè. Two types of nations developing on the earth. Pral gen nasyon bouk. There'll be the goat nation. Pral gen nasyon brebi. There'll be the sheep nation. Poukisa m eksplike w sa? Why do I explain that to you? Lè Jezi di, When Jesus said, Ale, Go, fè de toutes les nations des disciples. And make disciples of all Ou konn sa sa vle di? nations. Do you know what that means? Sa vle di, antanke legliz, It means as a church, nan tout nasyon, of all nations, kote m mete w, where I place you, si nasyon sa se son nasyon bouk, if that was a goat nation, se responsabilite w it is your pou responsibility preche to preach levanjil, the gospel, pa sèlman a des individus pou yo sove, preche levanjil, preche lapawòl, fè dè disip, jiskaske w transfòme tout nasyon an de nasyon bouk an nasyon brebi pou la glwa de Dye. Èske legliz konprann sa m ap di a la? Ayayayaya. Gade moun kote w la, di fò w transfòme nasyon. Fò w transfòme nasyon. Bondye pa sèlman rele w pou sove moun. Bondye pa sèlman rele w pou preche levanjil. Men nasyon kote w ladan l la. Karabasakataya. Mwen deklare, se pou yon fòs de transfòmasyon nan kominote kote w ye. Se pou yon fòs de transfòmasyon. Paske lè w ap transfòme yon nasyon, ou kòmanse nan fanmi w, ou kòmanse nan fanmi w, ou pase nan katye w, ou pase nan kominote w, ou pase nan vil ou, ou pase nan pwovens ou, epi w ap monte. Mwen deklare, se pou yon fòs de transfòmasyon nan maryaj ou dabò. Se pou yon fòs de transfòmasyon nan fanmi w aprè. Se pou yon fòs de transfòmasyon nan kominote w. Se pou yon fòs de transfòmasyon nan katye w, pou yon fòs de transfòmasyon nan peyi kote w ye, nan nasyon kote w ye, yon fòs de transfòmasyon. Leve men w anlè, di glwa. Di glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. En d'autres termes, In other words, yon legliz a church pa sipoze nan yon peyi. should not be in a country. Yon legliz A church pa sipoze nan yon nasyon. should not be in a nation. Epi pou nasyon an rete menm jan. And for the nation to remain the same. Yon legliz pa sipoze nan yon nasyon. A church should Epi pou yo pa santi legliz la. Pou yo pa santi legliz la. Pou yo pa santi legliz la. Se sa k fè gen kèk bagay. Gen kèk bagay ki k ap pase nan peyi d Ayiti. Ebyen, mwen, se pa, m santi se yon responsabilite espirityèl. Paske ou pa ka la pou fè pati de nasyon sa. Gen kèk lwa k pa gen dwa pase pandan w vivan. Èske legliz la desann? Non, gen lwa k pa gen dwa pase. Gen desizyon k pa gen dwa pase. Paske w la pou yon fòs de transfòmasyon. Si w konprann sa m di a, di glwa. Di glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa, glwa. Glory, glory, glory. Donk, legliz. So the church, Suiv mwen byen, wi. Follow me carefully. Legliz The church est appelée, is called, numéro 1, number one, à être une nation. To be a nation. Numéro 2, Number two, à transformer les nations. To transform the nations. Et transformation de la nation. And the transformation of the nations. Ou pa transfòme 10 000 moun konsa. You don't transform 10 milyon moun konsa. 10 million people just anyway. Evidaman, ou kòmanse avèk des individus. Evidently, you have to start with individuals. Ou kòmanse avèk des individus. Are composed of Men ou pa rete nan endividi. But you don't stay as individuals. Ou monte nan fanmi. You go to the family level. Men ou pa rete nan fanmi. But you don't stay at the level Ou monte nan katye. You go to the Men ou pa rete nan katye. But you don't stay at the level Ou monte nan vil la. Men ou pa rete nan vil la. Ou monte nan pwovens la. Men ou pa rete nan pwovens la. Ou monte nan nasyon. Èske w konprann sa m ap di w la la? Ay! Si n konprann sa m di a, di glwa. Mais le problème de l'église, But the problem of the church c'est que nou souvan kontante nou a premye nivo a. Is that we're often satisfied with the first Nivo level, endividi a. The individual level. Depi m preche, The moment I preach, yon grenn moun konvèti. And one single person gets Epi m saved, di moun sa pral nan and we say syèl. that person is going to heaven. Nou fini. We're done. Gen kèk fwa nou pa menm envite moun nan. At times, we don't even invite the person A ganye fanmi l pou Jezi. To win that family. Nou pa menm envite l We don't even invite them a ganye zanmi l pou Jezi. To win their family Or, and friends to osito ke moun nan konvèti, Yet, as soon as the person is saved, pou dezyèm etap vè la transformation d'une nation, the second se step kòmanse to pran fanmi. transformation of the nation, take Paske your se yon family. pakèt fanmi ki pran Because kominote. it's a collection of Epi lè yon families that pakèt take a fanmi kòmanse ap community. chanje, A collection of kominote a families start to transfòme. change Lè the kominote a community. transfòme, When the vil la community kòmanse change, the transfòme. city starts to Lè be vil yo kòmanse transfòme, When the cities are peyi a, transformed, epi nasyon an, the country, kèlkeswa and then the kote li ye, nation, wherever they are, transfòme. the Si n konprann sa m di a, di If you glwa. understand what I say, say glory. Legliz. The church. Oh my God. Oh mon Dieu. L'église The church est appelée is called à être une nation, to be a nation, à transformer les nations. To transform nations. Twazyèmman, Thirdly, à développer les nations. To develop the nations. E se sa m pral devlope an detay avèk nou pandan semèn. That's why I'm going to develop in Legliz est details with you appelée during à the week. développer Called it, they were called to develop nations. the nation. Kote w jwenn sa nan Labib? Where do you find that in the Bible, Bishop? Jérémie. Jeremiah. Chapitre 29. Chapter 29, Le verset 7. Verse 7. Lè Letènèl ap pale When the Lord was speaking aux exilés to the exilic people, jwif ke l t ap voye an egzil the Jews that he sent to exile an Babilòn. To Babylon. Ann nou tout li ansanm. Let's all read together. Ann nou tout li ansanm. Let's read together. Li l fò. Li di kisa? Read out loud. It says, Li di, lè w rive nan peyi kote yo depòte w, yo voye nou an egzil, bagay sa. When you Li get di to the kisa? country where you're carried away captive, Recherchez le seek the bien peace de la ville of the city où je vous ai emmenés captifs. where I have caused you to be E kisa? carried away captive, Priez and pray en sa faveur. to the Lord for it. Parce que Because votre your bonheur peace dépend. Gade, depends on souliye sa. theirs. Underline this. Recherchez le bien. Seek Ann nou the di le peace. bien. Let's say peace. Ann nou di le bien. Let's say the good. Labib di, lè m nan yon, Letènèl di, m pral voye nou nan vil la. The Lord says, I'm going to send you to the Babylone, city, Babylon, qui était la capitale which was the capital de l'empire babylonien. of the Babylonian Empire. Li di, recherchez le He bien. says, seek the peace and the good of that Mentnan, country. tout tan n ap li vèsè sa, Now, all the while we read this nou gen dwa verse, pa janm pran pwofondè vèsè sa. we may not understand the profundity Ban m of fè w that konprann verse. vèsè sa. Let me help you understand that verse. Lè l di, recherchez le bien, When it says seek the peace or the good, le mot ici c'est shalom. the word here is shalom. Ann nou di shalom. Let's say shalom. Ann nou di shalom. Let's say shalom. Donk, gade vèsè a. Look at the verse. Mete la, ban m fè w konprann vèsè a. Let me Paske help le you mot understand. shalom Because the word shalom itilize nan vèsè sa twa fwa. is used in this verse three Donk, times. gade, lè l di recherchez le bien, When it says seek the peace, le mot hébreu c'est recherchez le shalom the Hebrew word is the, de la ville the shalom of the où city je vous ai emmenés en captivité. where I have caused you to be carried away Priez captive. en sa faveur. And pray for its favor. Parce que votre Because your shalom peace shalom depann de son depends on shalom. Their shalom. Nan grenn vèsè sa, Bondye itilize mo sa twa fwa. The single verse, God uses the word Kisa peace mo sa three times. siyifi? What does the word mean? Gade pou wè, m ap ba w yon definisyon. I'll give you definition. Sa se yon teyolojyen This is a theologian ki ekri l. who Can we wrote it. project it? Do we have it? All right. Men definisyon. Here's the definition. Le mot hébreu shalom The Hebrew word shalom signifie bien plus means much more que l'absence de la guerre. than the absence of war. Men kisa le mot shalom signifie? Here's what the Hebrew word shalom means. Le mot shalom désigne la totalité, It means wholeness, l'intégrité, completeness, l'abondance. Fullness. Donk, anpil fwa, lè n di shalom, nou panse lapè. Oftentimes when we say shalom, we think Men le mot peace. shalom, li beaucoup plus que la paix But the term ou bien shalom l'absence de means la guerre. much more than peace Donk, gade kisa l siyifi. or absence of war. Li Look at siyifi what la it means. totalité, It means wholeness, l'intégrité, completeness, l'abondance, fullness, la santé, health, le bonheur, happiness, la prospérité, prosperity, le bien-être the well-being, politique politically et spirituel. and spiritually. Donk, lè Letènèl kanpe la, So when the Lord stood li di, there recherchez and said, le "Seek bien, the ou bien le peace, bien-être, or the le peace, shalom." or the shalom." Li di, sa vle di chèche it means la totalité, seek l'intégrité, the integrity, l'abondance, the wholeness, abundance, la santé, fullness, le health, bonheur, la happiness, prospérité, le prosperity, bien-être, the well-being, le bien-être the politique et political well-being spirituel and spiritual de well-being la ville of the city Kote m mete w ladan. where I place Èske you. legliz avèk nou, non? Is the church with me? Ou konn kisa sa yo sanble? Do you know what this looks Sa yo like? sanble pou mwen, For me, it looks like développement. development. Est-ce que ça va, chers amis? Is that all right, dear Sa yo friends? sanble développement. They look like development. Lè yon vil an abondans, When a city lè yon is in vil an abundance, sante, when a lè yon city vil is gen healthy, bonè, when it lè is yon vil gen happy, pwosperite, when they have lè yon vil gen prosperity, byennèt when it has politik well-being, e espirityèl, politically and sa sanble spiritually, that looks devlòpman. like development. Donk, ban m ba w yon lòt tèks, gade kòman, Let me give you gade another kòman kreyòl la. Look the M pral fè w gade Creole kòman, version. gade kòman kreyòl la I'll show you tradui how tèks sa. the Creole version Jérémie chapitre translates it. 29, verset 7. Jeremiah Ann nou li an 29, kreyòl. verse 7. Gade Let's kisa read l di. in Creole. Look at what it says. Li di kisa? It says, Travay work, pou fè peyi kote Senyè a strive fè yo depòte nou. to make the country where the Lord Travay deported you to. pou fè peyi kote Senyè a fè depòte nou an. Strive to make the country where the Lord carried you Wè captive. zafè l Make sure mache their business byen. is working Ki well. djòb pèp Bondye genyen lè yo yon peyi? What is the job of people Travay of God when they're in a pou country? fè Work zafè to make peyi the a stuff of the country mache work byen. Kisa well. Labib di ankò? What did the Bible say? Travay pou Strive fè to make zafè the work peyi of the a country mache work byen. well. Sa sanble yon pèp k ap kontribye dans le développement d'un pays. It seems Èske like n avè m? people who are Èske n avè m? working to Gade develop the yon country. dènyè tradiksyon fransèz. Look at another French La Bible, translation. la Bible Parole de vie. The Gade Word kòman of Life. tradui menm vèsè sa. Look at Ann nou how li it ansanm. translates the verse. Travay Working pou devlope to develop la ville the city où le Seigneur where the Lord vous a exilés. had placed you in exile. Priez pour cette ville. Pray for that city. Parce que votre Because bonheur your happiness dépend du depends on bonheur. the happiness of that city. Èske legliz dwe travay nan devlòpman? Should the church work in development? Ah, ah, èske legliz dwe travay nan devlòpman? Should the church work in development? Èske legliz dwe travay pou zafè peyi, zafè vil, zafè espas, lè nou kote, èske l gen responsablite pou l travay, pou l make sure nasyon kote l ye, zafè l mache byen? Si w konprann sa m di a, di glwa. Understood what I said, say glory. Di glwa, glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. Chache yon moun kote w, di ou se yon ajan de devlòpman. Look at your neighbor and say, Ou se yon ajan de devlòpman, ou se yon ajan de devlòpman. Ou se yon ajan de devlòpman, ou se yon ajan de devlòpman. Lè w rive yon kote, akoz de ou, se pou vil ou mache byen. Akoz de ou, se pou kominote ou mache byen. Akoz de ou, se pou peyi ou mache byen. Akoz de ou, se pou nasyon ou mache byen. Antanke pèp de Dye, nou pa ka chak jou nou sèlman leve pou nou mande kòman afè m ap mache, kòman afè kay mwen ap mache, kòman biznis mwen ap mache, kòman m ap peye lwaye. Men fò n leve pou n di konsa, kòman m ap fè kominote m mache byen, kòman m ap fè katye m mache byen, kòman m ap fè peyi m mache byen, kisa m ap fè pou nasyon m mache byen. Si chak Ayisyen leve epi yo mande kisa n ka fè pou nasyon nou mache byen, si chak maten nou tout leve poze menm kesyon an, n ap wè yon chanjman. Mwen di n ap wè yon chanjman. N ap wè yon chanjman. Nou pale de chanjman d Ayiti, men tout moun fokis sou bezwen pèsonèl yo. Nou pale de chanjman d Ayiti, men tout moun fokis sou afè pèsonèl yo. Tout pale de chanjman d Ayiti, men tout moun fokis sou bil pèsonèl yo. Men Labib di konsa, travay, travay pou fè zafè peyi kote w ye, nasyon kote w ye. Se sa k fè pandan 12 sware k ap vin la yo, oubyen 2 semèn ki pral vin la yo, chak swa, nou pral ba w opòtinite pou sinye dan dè pòt, pou sinye dan dè sektè. Si w se yon enjenyè, pou pa sèlman di, ebyen, ki kay mwen ka bati pou m kapab gen yon bon chèk, pou m travay byen, men antanke enjenyè, pou di avèk talan denjenyè a, kòman m ka fè nasyon m mache byen? Kòman m ka fè peyi m mache byen? Kòman m ka fè pèp la mache byen? Legliz konpran, èske n avè m la? Si m se yon nurse, m pa sèlman di m pral travay pou m ka fè overtime, pou m kapab gen yon bèl chèk, men fò m di avèk skill mwen genyen, kapasite m gen kòm enfimyè, kisa m ka fè pou kominote m avanse? Kisa m ka fè pou pèp mwen avanse? Kisa m ka fè pou frè e sè mwen avanse? Si legliz konprann sa m ap di a, di glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Moun ki lakay ou kapab kòmanse sinye. Di nan lyen nimewo 34. Ou kapab kòmanse sinye lyen nimewo 34. Mentnan, swiv mwen byen. Swiv mwen byen. Ah, gen moun ki ka di, wi, pastè Greg, m konprann sa w di a. Yes, Bishop Greg, I understand what you're saying. M konprann sa w di a. I understand what you're saying, but Men sa se Lansyen Testaman. But that's the Old Testament. Sa se Lansyen Testaman pou Jwif. Testament for the Jews. Men se pa pou nou jodi a. But not for us nowadays. Ann al nan Lik. Let's go to Luke. Chapit premye. Chapter 1. Chapit 10. Chapter 10, rather. N ap gade vèsè 1, 5, 6 et 9. Ann nou tout li ansanm. Sa se Jezi. This is Jesus. Sa se Jezi k ap voye disip yo preche levanjil. The gospel. Èske n ansanm? Are we together? Èske n avè m? Are you with me? Si n avè m, di glwa. If you're with me, say glory. Se Jezi k ap voye disip yo preche. Jesus is sending out the disciples to preach. Preche kisa? Preach what? M pa tande w fò. I don't hear you. Preche kisa? Preach what? Give me a little bit of house, just a little bit. Ann nou li ansanm. Let's read together. Sa l di, après cela, After these things, le Seigneur désigna appointed encore 70 autres disciples. 70 other disciples. Il les envoya deux par deux, And sent them two by deux à deux devant lui. Before him. Li di l dans toutes les. He says to every Sa se Jezi k ap voye disip yo 70 yo al preche dans toutes les villes. Sending the 70 disciples to go and preach in different cities. Et dans tous les lieux all the places où lui-même devait where he himself aller, was li voye about to disip go. yo. He sent the disciples. Vèsè 5 kounye a. Gade kisa Jezi di. Lè l voye al preche yo nan vil, nan diferan vil. Gade kisa Jezi di yo. Dans quelque maison But whatever house que vous entriez. That you enter. Lè w antre nan yon vil. When you go into a city, Epi gon kay. And there's a house, Premye kay. The first house Ki akeyi w that welcomes nan vil la. you in the city. Sa vle di premye kote w pral stasyone w nan vil la. The first place you're gonna stay. Kou w antre nan vil la. Once you get in the Pou city, preche levanjil, to preach the li di men sa w pral gospel, di. he says, here's Dites what you're gonna d'abord. tell. Say first. Lapè, wè, Peace. wè sa m di w la. You see Men what I'm nou saying? menm, lè n ap li But lapè, we, nou pa when we konprann sa l vle di. read, we don't understand Men what it le mot means. ici, c'est But the word here shalom. is shalom. Dites d'abord Say first, shalom. Peace. Shalom. Oubyen dans quelque maison que vous entriez, dites d'abord shalom. Donk, kisa l te di ankò? Lè l di shalom, sa vle di m te montre nou, li konekte kisa? Avèk abondans, sante, sante, bonè, pwosperite, byennèt politik, byennèt espirityèl. Sa vle di, lè w antre nan yon vil, w al preche levanjil, pote tout sa avè w. Vin yon devlòpman. Jeremi te tradui, kote l di chercher le bien-être, li di travailler au développement. Donk, le mot shalom kapab tradui pa développement également. Donk, li gade, lè l ale l kanpe, li di lè w antre nan yon vil, w ap di lapè. Men an reyalite, lapè la siyifi devlòpman. Èske legliz konprann sa m ap di a? Does the church understand what I'm saying? Lè w rantre pou preche levanjil, When you enter to preach the gospel, w ap di lapè. You will say peace. W ap di devlòpman. You're gonna say development. Sa vle di, moun k ap preche levanjil la, That means the one preaching the gospel, tout predikatè de levanjil, all the preachers of the gospel, tout responsab, tout pastè, all the pastors and leaders, non sèlman gen responsablite pou preche levanjil, not only do they have the tout responsibility to preach the kretyen gospel, all gen Christians responsablite non sèlman preche levanjil, has only not the responsibility men egalman only to yon preach the ajan de gospel, devlòpman. but also Gade moun kote w la, di w se yon ajan de devlòpman. Tell the person next to you, you're Di w se yon an ajan de devlòpman. You're a development Di w se yon ajan de agent. devlòpman. You're an Di w se yon ajan de devlòpman. You're an agent of development. Di w se yon ajan de Say you're devlòpman. an agent of Di w se yon ajan de development. Say devlòpman. you're an agent of Donk, development. donk, quelle est la vocation de l'église? So what is the calling La of the church? vocation de l'église, The vocation of the church c'est numéro 1, d'être une nation. is number one, to be a nation. Deuxièmement, de transformer les nations. Secondly, to transform nations. Troisièmement, de développer les nations. Thirdly, to develop the nation. Donc, la vocation de l'église, So the vocation of the church c'est d'être une nation. is first to be a nation. Et remarquez, And notice, se pa sèlman nasyon kote w sòti, non. it's not only the nation that you're from. Legliz, èske n avè m? Èske Church, n avè m? are you with me? Are you with me? Se pa sèlman nasyon kote w sòti, It's nasyon not the kote w fèt, nation non. where you're born or came from. Letènèl te di Izrayèl, The Lord told Israel, nan nasyon m ap voye w kòm depòte a. in the nation I'm going to send you as a Lè w deported rive, person, when you get there, travay pou devlòpman nasyon sa. work for the Sa vle development di, si of mwen that nation. Ozetazini, That means if I'm in selon the Labib, US, according to m pa the Bible, sèlman gen responsablite pou m devlope travay devlòpman nasyon peyi Dayiti, non. I Men don't have the Etazini ki resevwa m nan, responsibility only for Haiti, but the fò m US that devlope, received me, fò m I have to travay pou develop, devlòpman I have to strive for the peyi sa development of ki the country resevwa m nan, that k ap ban m welcomes me, pen kotidyen an. that's given me the Èske legliz daily tande sa m ap bread? di a la? Does the church hear what Ki I'm ban m saying? yon travay, That gave me a lè m job la, when I'm there, lè m la. when I'm here. Ah, legliz avè m, Church, are legliz you avè with me? m, Church, you with me? legliz avè m. Church, are you with me? Yes. Lè m la, When I'm here, fò m travay nan I have to work in devlòpman. to the development. Epi kounye a, And now, ou konn sa sa vin fè? You know what Kounye a, makes, what results? Lè w nan peyi, When you're in a country, menm si w imigran, even if you're an ou immigrant, travay you pou work, devlòpman peyi a, you work for the devlòpman immigrant, ekonomik, the economic ou enplike development. nan lavi politik. You're involved in Lè the gen political vòt, life. ou When there's vote. vote, you vote. Èske legliz tande sa m ap When di a, hein? elections, you vote. Lè w gen pou travay, When you ou have to work, travay. you work. Lè gon bagay k ap fèt, ou enplike. When something's Ou happening, you're vin involved. pa yon kantite neglijab ankò. You're not a marginalized people Ah, anymore. legliz pale avè m, hein? Church, talk to me. Ou vin pa yon kantite neglijab You're not a paske w se youn k ap negligible travay nan people devlòpman because you're working for the nasyon kote w ye a. development Di of m the se yon nation ajan de you're in. devlòpman. Say, I'm an agent of development. Di sa fò, di m se yon Say it ajan de loud. Say, devlòpman. I'm an agent of development. Redi l ankò, m se yon Say ajan it de again. devlòpman. I'm an agent of development. Donk sa vle di, So that means, sa vle di, that means, piske w se yon ajan de devlòpman, since you're an agent of development, lè levanjil, when the gospel, lè levanjil antre yon kote. when the gospel enters somewhere, Donk se sa k fè, si w konprann sa m sot di w la that's la, why if you understood what I just w ap told you, rann ou kont you realize ke yon kretyen that a Christian soudevlope, that is underdeveloped c'est une contradiction de termes. is a contradiction of the word. Selon Labib, ou pa ka gen kretyen According to the Bible, soudevlope. you cannot have Paske a Christian kretyen that's se yon fòs de devlòpman. Because the Christian himself is Kretyen se yon a force of ajan de devlòpman. You're an agent of Legliz, development. èske nou konprann sa m ap Church, di a? do you understand what I'm saying? Di glwa, glwa! Say glory, glory. Di glwa, glwa! Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa! Say glory, glory, glory. Ok, kounye a, ban m avanse avè n. All right, now let me go on with you. Donk, nimewo 1, So, number èske one, nou gon manda de devlòpman? Do we have a mandate of Pale avè m. development? Èske nou gon manda de devlòpman? Do we have a mandate of Èske development? Labib montre ke yon kretyen dwe enplike nan devlòpman Does the Bible show that a kominote l, Christian must nasyon l, be peyi l, involved in pèp li? country, nation, Èske n avè m? Si w konprann and sa m di a, people? di glwa. If you're with me, what I say, say glory. Kounye a, So now, si Bondye ba nou yon manda de devlòpman, if God gave us a mandate of development, se yon choz pou ban m yon manda. It's one thing for you to give me a mandate. Ou di m al devlope. You tell me go and develop. Men, lè w di m al devlope, But when you tell me go and make development gen pwoblèm. happen, there is a problem. Tout kote gen pwoblèm. Everywhere there's problems. Gen pwoblèm pasi pala. There's problems here and there. Men fò w montre m kisa pou m fè pou devlòpman. But you have to show me what to do to make Donk, nous avons development un happen. mandat de développement. So we have a mandate of Mais development. est-ce que la Bible nous donne un modèle de développement? But does the Bible give us a model of development? Est-ce qu'on est ensemble? Are we together? Mais la Bible nous donne un mandat de développement. The Bible gave us a Mais mandate of est-ce qu'il development. nous donne un modèle de développement? But does it give us a model of development? Le modèle de développement, The model of development, le modèle est caché dans le message. The model is hidden in the message. Le modèle est caché dans le message. The model is Sa m vle hidden di, in le the modèle message. est caché dans le What do I message. mean by the model is hidden in the message? Retounen nan Lik, Go back to Luke, chapitre 8, chapitre 10, vèsè 8 à 20. Chapter Vèsè 10, 6 à verse 20. 8, verse 6 rather. Lè l fin di konsa, After saying, vèsè 6, verse 6, bon, dans quelque maison que vous entriez, and the houses that where you go into, que cette maison may that home Et s'il se trouve un enfant de la paix, And if a son of peace is dites found la there, paix, say, dites la paix ou bien shalom, your peace or shalom, ebyen, soit sur vous. Will rest Et il dit, on it. votre shalom reposera sur lui. And say your Sinon, peace will go elle reviendra à vous. Otherwise, it will Epi return gade to you. kounye a ki sa l di nan vèsè 9. Look at what it says in verse Li di, 9. guérissez les malades. Healing the sick. Et s'ils trouveront, And if they say, et guérissez les malades qui s'y trouveront. Healing the Et sick, dites-leur, and say to them, le royaume de Dieu. The kingdom of Letènèl God. di konsa, lè w fin di lapè, The Lord says, after you said oubyen peace, shalom, or shalom, oubyen devlòpman, or development, oubyen pwosperite, or prosperity, oubyen byennèt, or well-being, epi men kisa w va di yo. Here's what else you'll tell them. W a di yo, You will tell them, le royaume the de Dieu kingdom of God s'est approché vers vous. has come near you. Se levanjil du royaume It's sa the gospel of the kingdom ke m vin pote ba. that I've come to bring to you. Si w wè levanjil rive yon kote, If you see that the gospel goes somewhere epi l pa pwodui devlòpman, and it does not produce development, sa vle di that means levanjil du royaume the gospel of the kingdom poko rive. has not reached them. Se levanjil du salut It's the gospel of salvation ki rive. that landed. Ah, èske legliz la Does the church Si w wè levanjil antre yon kote l pa pote devlòpman, If the gospel of the kingdom goes, levanjil it does du not bring royaume the kingdom of n'est pas encore arrivé. has not landed. C'est l'évangile du salut It is the gospel of salvation qui est arrivé. that has reached them. Quelle est la différence entre l'évangile du royaume What is the difference et between the kingdom l'évangile du salut? gospel and the L'évangile salvation du gospel? salut dit aksepte Jezi, sove The pou gospel al nan of syèl. salvation says, accept Jesus. Kite mele m sa k pase sou latè. Who cares what's Kite happening on mele m earth? sa k pase nan katye. Who cares what's happening in my Kite mele m neighborhood? sa k ap pase nan peyi a. Who cares what's happening in the Depi m country? sove, m pral nan syèl. As long as I'm saved, I'm Le going to heaven. salut est personnel. Salvation is personal. M sove. I'm saved. Men Jezi pa di preche levanjil du Jesus salut. did not say preach the Jezi te gospel of di salvation. preche levanjil He said, du preach the royaume. gospel of the Li te kingdom. di He said, li te di cet évangile this du gospel royaume of the kingdom sera prêché dans le monde entier. in the entire world. Alors viendra Then la the end will come. Ah, levanjil du royaume, ki sa l di? What is the Levanjil kingdom du gospel? royaume di, The kingdom Seigneur, gospel says, jan wayòm ou ye Lord, as your nan kingdom syèl la, is in heaven, jan gouvènman ou ye as your nan government syèl la, is in heaven, jan peyi ou ye as your nan country syèl la, is in heaven, atravè mwen menm, through me, fè wayòm sa make that kingdom manifeste manifest sur la terre. on earth. Notre Père Our qui Father es aux cieux, who art que in ton heaven, nom soit hallowed sanctifié, be your que name. ton règne, Thy que ton kingdom, royaume kingdom vienne come, et que ta volonté and may your will soit faite be nan done peyi a, in the an country, Ayiti, in Haiti, nan kominote in the ayisyèn, Haitian nan community, nasyon ayisyèn, in the Haitian sur nation, la terre. on earth as in heaven. Levanjil du royaume transfòme latè pou l sanble ak syèl la. Li transfòme fanmi pou yo sanble ak syèl la. Li transfòme edikasyon pou yo sanble ak syèl la. Yo transfòme legliz pou sanble ak syèl la. Yo transfòme gouvènman pou sanble ak syèl la sur la terre. On earth as in heaven. Donk, So, youn nan gran rezon one of the greatest reasons ki fè malgre why, although valè kretyen in spite of all the Christians, the nou many gen nan Christians peyi d Ayiti, that we have in the country of Haiti, nou pa wè yon enpak we don't see an impact, ni sou peyi a, neither on the country ni sou nasyon an, or on the nation. Se paske It's because pandan tout tan nou, all our times, during se levanjil du salut all nou the preche, while, we're preaching the gospel of salvation olye nou preche levanjil du royaume. instead of preaching the gospel of the kingdom. So levanjil du salut, It's the gospel of m salvation. fin sove, I'm saved. se kèk jou m ap fè la. I'm just spending Kèk a jou few m ap fè days sou here. latè I'm on a pou m pilgrimage vole here ale. just to fly away. Kèk jou, se avyon m ap tann I'm ateri just la. waiting for the airplane. Yeah. Hein? Se tann n ap tann. We're just Tikè waiting. nou nan men, Our flight paspò ticket nou is nan in men our nou, hand. Our epi n ap passport is tann, on. n ap tann pou nou vole. We're just waiting to board. Nou menm chante distans rive, m santi m pa ka tounen ankò. Oh non, non, non. Sa vle di gen kèk nan nou avyon an gentan deja dekole deja. The plane has already been airborne. Li pa move. It's not bad. Paske gon jou, Because there is a day avyon an gen pou dekole. The plane will be airborne. Men pandan avyon an poko dekole a, Letènèl di, travay, travay, travay. Pa Pa ret pasif, travay. Transfòme kominote w, transfòme fanmi w, transfòme zòn. Paske avyon an, se pa ou ki gen kontwòl li, se sèlman mèt avyon an konnen kilè l ap vini. Ou menm, ebyen, travay. Epi rete espirityèlman prè. Kèlkeswa lè avyon an pase ou dekole. Men pandan sa w ap travay, gade moun kote w la, di travay. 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 Donk Jezi di l konsa, lè n antre nan yon vil, di devlòpman. Di devlòpman, di pwosperite, di byennèt sosyal, di byennèt espirityèl, di byennèt politik. Lè n rive, di byennèt, di pwosperite, di gras. Epi di, rezon k fè m di nou sa, se paske levanjil di wayòm, wayòm nan, l avanse sou nou. Mentnan, se sa k fè m di, le modèle est dans le message. Paske ki modèl de devlòpman Bondye ba nou? Le modèle de développement ke Labib bay pou devlope yon fanmi, yon legliz, yon kominote, yon pwovens, yon eta, yon peyi, yon nasyon. Le modèle qui nous est donné, c'est le royaume de Dieu. Èske n avè m? Le royaume de Dieu. Ban m ba w kèlke pwen rapidman. Epi nou pral rantre nan lapriyè. Ban m ba w kèlke pwen. Pou w kapab konprann sa k fè m di w c'est le royaume de Dieu, ou bezwen konprann yon bagay. Anpil fwa, lè n ap di royaume de Dieu, pou mwen avè w, nou panse royaume de Dieu se yon bagay. Yon bagay, bon, yon bagay ki egziste nan may moun. Royaume de Dieu se yon bagay ki egziste nan may moun. Se yon bèl imaj. Se yon bèl imaj. Se yon bèl metafò. Men ki pa koresponn a okenn reyalite pratik. Swiv mwen byen. Èske legliz avè m? M ap di w yon bagay ki enpòtan la. Èske n avè m? Le royaume de Dieu. Anpil fwa lè nou panse, lè Labib ap di wayòm Bondye, nou wè, bon, nou wè se tankou yon bagay, yon bèl imaj, yon bèl metafò. Men, e si m te di nou, chers amis, le royaume de Dieu, le royaume de Dieu, se yon vrè peyi. Se yon vrè peyi ki egziste vre. E peyi ki vle devlope bezwen swiv modèl peyi sa a. Tank yon peyi apwoche pi prè de ce modèle, li plis devlope. Tank li retire kò l de ce modèle, li vin mwen devlope. Èske n avè m? Oubyen jan espesyalis konn rete l, konn itilize tèm nan, li vin dedevlope. Ok, disdevelopment. Li vin dedevlope. Tank l ap apwoche, li vin devlope. Tank l ap retire kò l du modèle du royaume, l ap dedevlope. Mentnan, ban m fè w konprann sa rapidman. Nimewo 1, lè Labib pale du royaume de Dieu, le royaume de Dieu se yon vrè peyi. Ann nou gade sa rapidman. Ebre chapit 11, vèsè 14. N ap li rapid. Labib di konsa, by the way, royaume de Dieu avèk royaume du ciel, se menm bagay. Gen kèk fwa Labib itilize le terme royaume de Dieu, gen kèk fwa l itilize royaume du ciel. Donk, nan Lik, li di nou, ale di le royaume de Dieu est venu. Men lè w ap li menm istwa la nan Matye, chapit 10, vèsè 7, Jezi di, ale preche et dites-leur, le royaume des cieux est proche. Donk, le royaume de Dieu avèk le royaume des cieux, se menm bagay, paske le royaume des cieux appartient à Dieu. Konsekamman, ce n'est pas seulement le royaume des cieux, c'est également le royaume de Dieu. Est-ce que ça va jusqu'à présent? Se jis pou m kapab klarifye sa. Kounye a, gade sa l di nan Ebre, chapitre 10, verset 14. Labib di, ceux qui parlent ainsi, ceux qui parlent ainsi, li di, montrent qu'ils cherchent une patrie. Cherchent une patrie. Gen moun ki konn sa le mot patrie signifie? Lè m di Haïti c'est ma patrie. Patrie signifie terre natale. Li siyifi tè natal, peyi natal. Labib di ke les pères de l'Ancien Testament, Abraham, Labib di, il cherchait une patrie. Sa vle di yo t ap chache yon peyi. Vèsè 15. Li di, s'il avait eu en vue celle d'où il était sorti, il aurait eu le temps d'y retourner. Mais maintenant, il en désire une meilleure, c'est-à-dire une céleste. Sa vle di, lè w ap pale du royaume des cieux, w ap pale de yon peyi, men yon peyi selès. Gade l an kreyòl, paske m panse kreyòl la pli klè. Gade l an kreyòl. An kreyòl, li di, yo tout, give me verse 14. All right. Li di, ann nou tout li ansanm. Li di kisa? Yo tout te deklare se etranje de pasaj sou latè yo te ye, tankou moun yo te depòte. Vèsè 14. Lè yo t ap pale konsa, yo te fè tout moun wè yo t ap chache kisa? Yon? Yo t ap chache yon? Y ap chache yon peyi ki peyi pa, se sa w rele yon patri. Yon peyi ki peyi pa yo. Gade vèsè 15. Si yo te regrèt latè, apre yo te fin kite, yo pa t ap gen chans tounen ladan l ankò. Vèsè 16. Okontrè, yo te dèyè kisa? Yon lòt peyi ki pi bon. Sa vle di kisa? Peyi ki nan syèl la. Se poutèt sa, Bondye pa wont di se Bondye yo l ye, paske li pare yon vil. Donk, lè w ap di le royaume de Dieu, se pa tankou yon bagay, yon konsèp. Non, le royaume de Dieu se yon peyi. Se yon peyi. Menm jan Lèzetazini se yon peyi, le royaume de Dieu se yon peyi. Menm jan Lafrans se yon peyi, le royaume de Dieu se yon peyi. Menm jan Lespay se yon peyi, peyi Dayiti se yon peyi, Sendomeng se yon peyi. Le royaume de Dieu se peyi ke Letènèl li menm fonde, li dirije, li manedje, e tout peyi ki bezwen devlope, bezwen gade sou peyi Bondye a, kòman l manedje l, kòman l dirije l, kòman l mennen l. Si w fè peyi w la sanble a peyi pa l la, peyi w la ap devlope. Legliz, èske w konprann sa m di a? Di glwa! Di glwa, glwa! Di glwa, glwa, glwa! Di glwa, glwa, glwa! Se sa k fè Letènèl di, lè w al preche levanjil, apre w fin di moun nan lapè, apre w fin di l devlòpman, apre w fin di l byennèt, apre w fin di l bonè, epi l di le royaume de Dieu, peyi kote m sòti a, ayayay, kapital kote m sòti a, gouvènman kote m sòti a, voye m bò isi a la pou m chanje lèchoz, pou m transfòme lèchoz, paske lakay mwen an, peyi m sòti a, se le pays parfait. Leve men w anlè, di glwa. Di glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Mentnan, peyi sa, peyi sa, ki kapital li? Ki kapital li? Peyi sa, kapital li rele la Nouvelle Jérusalem. Gade nan Apocalypse chapitre 3, verset 12. Li di, celui qui vaincra, je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Il n'en sortira plus. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. Epi li di ke sa, e La ville de mon. The name of the city Èske w sonje ke nan Ebre, li te di l gen pou l bati yon vil pou yo nan peyi pa l la? Do you remember Hebrew says Nou sonje sa? he built a city for them in his house? Li te bati yon vil. Kounye a, li di konsa, vil sa a, That city li rele is called la ville de mon Dieu, the city de of my la God, Nouvelle Jérusalem, the New Jerusalem, qui descend d'auprès de Dieu. comes down out of heaven from Le God. royaume de Dieu, se yon vrè peyi. The kingdom of God is a real country. Menm jan Frans, Just as France, Lèzetazini, the US, Lespay, Spain, etsetera. etc. Ayiti, Haiti, se yon vrè peyi ki gen kapital li. It's a real country with its Menm own jan capital. Lèzetazini se Washington, Just like the US is Washington, D.C. Frans se Paris, French is Espagne Paris. se Madrid. Spain is Madrid. Li gen kapital li. It had its own Le capital. royaume de Dieu se yon peyi. The kingdom of God is a country. E peyi a, And that country li gon kapital has its capital ki rele la Nouvelle called Jérusalem. the New Jerusalem. Mentnan, poukisa w bezwen konprann sa? Now, why do you need to understand that? Lè w ne de nouveau. When you're born anew, Lè w ne de nouveau. when you're born again, Swiv mwen byen, wi. Follow me closely. Gade Jean chapitre 3, vèsè 3. Look at John 3, verse 3. Nan Jean chapitre 3, vèsè 3, In John 3, verse 3, Jezi te di Nikodèm, Jesus told Nicodemus, Je vous le dis en vérité, Surely, most assuredly, I say to you, si quelqu'un ne naît de nouveau, unless one is born again, il ne peut voir le royaume de he Dieu. cannot see the kingdom of God. Si yon moun pa ne de nouveau, Unless someone is born again, li pa ka rantre he cannot enter ni wè nor see peyi sa that country ki rele le royaume de Dieu. called the kingdom of God. Men remake yon bagay. But notice something. Le mot né de nouveau itilize isi. The word born Li again means siyifi here, de bagay. it means two things. Se sa k fè vèsè sa gen de tradiksyon. That's why there are two translations for this verse. Le mot grec se anothen. The Greek word is Anothen anothen. siyifi Anothen nouvo means new, e l siyifi anwo. and it means above. Se pa youn ou lòt. It's not one or Se the other. tou lè de. Donk, It's gade both. yon lòt tradiksyon pou Look wè. at another translation. Gon lòt tradiksyon ki di, an verite, an verite, Most surely, I say to je you, vous le dis, verily, verily, I je say to you, déclare, I declare, si quelqu'un n'est né if d'en haut, anyone may not be born from above, il ne peut voir he cannot le royaume de Dieu. the reign of God. Donk, kesyon an se, kisa Jezi ap pale la? Question is, what is Èske l ap Jesus pale de talking né de nouveau Is he talking about born again oubyen né or be born d'en haut? above? Èske n avè m? Are you Èske né de nouveau, né d'en haut? It's Se pa youn ou lòt, se tou lè de. Sa sa vle di? What does it mean? Lè levanjil preche, When the gospel is preached, epi apèl o sali fèt, and the altar call is made, epi gon moun ki vin devan la, somebody comes up front, epi l di, ban m Jezi. He says, "Give me Jesus." Seyè Jezi, Lord Jesus, mwen ba w lavi I mwen. give you my life. Mwen rann mwen kont. I admit Mwen se yon pechè. that I'm a sinner. Mwen fè sa ki mal I've nan done zye w. wrong in your sight. Pandan l kanpe la, While they're standing here, lòm gen twa pati. Man is three Espri, parts: spirit, am, soul, e kò. and body. Espri l, The spirit menm moman instantly li mouri. is dead. Espri l gen ki te mouri The a. spirit he had that was dead. Espri sa, ansyen espri l te genyen, padon. Old spirit, Espri sa forgive me. mouri. The old spirit Epi died, Letènèl and the Lord gon lòt espri has another ki spirit sòti nan syèl. that comes from above. Oh, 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 Come oh, on. oh, oh. Gon lòt espri There's another spirit ki sòti nan syèl that comes from e heaven ki ranplase that replaces ansyen espri the old spirit ki sòti nan Adan. that came from Se Adam. pa ansyen nanm nan, non, Not the old men soul, ansyen espri but the old ki spirit sòti nan Adan. that came from Adam. Donk, lè moun sa retounen nan plas When li, the person goes back to their kò l seat, the menm nan, body is the same. Nanm li menm The nan, soul is men the same. espri l But the spirit ki rele le cœur that's called the pa heart menm bagay la ankò. is no longer the Paske same. gon nouvo espri Because there's a new ki spirit sòti anwo came from above epi ki antre nan kò a. that comes into the Èske body. legliz tande sa m ap di Does a? the church hear what I'm saying? Men espri sa, But that ki spirit, kote l sòti? where did it come Li from? sòti It came dans le royaume de from Dieu. the kingdom of God. Li sòti It came dans la Nouvelle Jérusalem. from the New Li Jerusalem. sòti It came devan le trône. from before the Sa vle throne. di, lè moun aksepte That means Jezi, when somebody accepts Jesus, kò, your body, kò, your body sòti de latè. came from the earth. Men espri But your spirit pa sòti de latè. does not come from the earth. Espri. Your spirit, Ah. Espri your spirit sòti d'en haut. come from above. Si legliz konprann sa m di a, di If glwa. the church understand what I say, say glory. Si legliz konprann sa m di a, di glwa. If the church understand what I say, Se say sa k glory. fè Philippiens 3, vèsè 20 di, Philippians 3, verse Pou 20 nou, says, for us, nous sommes we are citoyens. citizens. Oh. Tout moun ki nan Jezi gen doub nasyonalite, tande papa. Tout moun ki nan Jezi gen doub nasyonalite, wi frè. Tout moun ki nan Jezi gen doub nasyonalite. Kò m gen nasyonalite ayisyèn. Nanm mwen gen nasyonalite ayisyèn. Men espri m, li gen nasyonalite syèl la. Depi w nan Jezi, ou gen doub nasyonalite. Paske w sòti nan wayòm nan. Ou sòti nan la Nouvelle Jérusalem. Si legliz konprann sa m di a, di glwa. Say glory. Di glwa, glwa. Glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Di glwa, glwa, glwa. Chache twa moun ba lanmen, di doub nasyonalite. Doub nasyonalite. Lèzetazini gen dwa pa ba w doub nasyonalite. Men an Jezi w gen doub nasyonalite. Lafrans gen dwa pa ba w doub nasyonalite. Men an Jezi, an Jezi, an Jezi, an Jezi, ou gen doub nasyonalite. Si w konprann sa m di a, di glwa. Leve men w di Jezi anmwe. Jezi anmwe. Jezi anmwe. Kò w se sitwayen latè. Men espri w se sitwayen syèl. Ah, espri w. Espri w. Vrè. Paske espri w se vrè ou menm nan. Vrè ou menm nan. Vrè ou menm nan. Ou se yon sitwayen selès. Ou se yon sitwayèn selès. Nan yon kò terès. Èske legliz konprann sa m ap di w la la? Mentnan, gade, swiv mwen byen. M pral tèmine avèk nou, men m ta renmen w konprann. Paske vrè ou menm nan, se espri w. M ta renmen w fè w konprann. Espri w ne dans le royaume de Dieu. E sa k fè l di, si quelqu'un est né d'en haut, si quelqu'un est né d'en haut, si espri l pa sòti nan wayòm ki anwo a, li pa ka antre nan wayòm. Ah, si espri l se pa wayòm selès la ki te ba l batistè, pale avè m. Si se pa wayòm syèl la, si se pa gouvènman syèl la ki te ba l batistè espirityèl, li pa ka rantre nan le wayòm. Li pa ka wè le wayòm. Se sèlman moun ki gen batistè syèl la ki ka rantre nan wayòm syèl la. Se sa Jezi t ap di. Le royaume de Dieu se yon vrè peyi. Le royaume de Dieu se yon vrè peyi. Le royaume de Dieu se yon vrè peyi. Menm jan avèk Lèzetazini se yon vrè peyi. Menm jan avèk Lafrans se yon vrè peyi. Menm jan avèk le Canada se yon vrè peyi. E lè w aksepte Jezi, espri w sòti nan peyi sa, epi l antre nan kò w. Oh, ay, ay, ay. Se sa k fè m pa ka nan soudevlòpman. M di w m pa ka sòti soudevlòpman. Kote lespri m sòti a pa gen soudevlòpman. Kote lespri m sòti a pa gen salte. Kote lespri m sòti a pa gen bagay lèd. Gen bagay Ayisyen gen dwa fè, men ou kretyen ou pa ka fè. Ou pa ka pale menm jan ak tout Ayisyen. Ou pa ka aji menm jan tout Ayisyen. Ou pa ka panse menm jan avèk tout Ayisyen. Paske anndan w gen yon espri ki sòti nan le royaume des cieux. Si w konprann sa m di a, di glwa. Mentnan, ban m ba w kèlke endikasyon rapidman pou w ka konn lespri ki nan ou an, kote l sòti, pou w ka wè nivo de devlòpman espri ki nan ou an, ki sòti nan le royaume de Dieu. Ki nivo de devlòpman ki gen nan le royaume? Lè w ap pale du royaume de Dieu, kote espri ki nan ou a sòti, e kote espri w la prale, kote espri w sòti, e kote espri w prale. Wayòm sa kote espri w sòti, espri w prale a. Ann gade yon bagay. Premyèman, gade, gade la, gade kapital peyi sa. Ki gwosè kapital peyi sa? Paske m di w le royaume de Dieu se yon vrè peyi. La Jérusalem se yon vrè vil. Gade nan Apokalips chapitre 21, vèsè 16 et 17. Lè l ap dekri. Ann nou li ansanm. Ann nou li ansanm. Li di lavil, se la nou vin. Sa se, e la espri w sòti. La ville avait une forme de carré. Sa longueur était égale à sa largeur. L'ange mesura la ville avec le roseau. Il trouva 2200 kilomètres de longueur. 2200 kilomètres de longueur. Sa largeur, sa longueur, sa largeur et sa hauteur étaient égales. Sa vle di nan peyi kote espri w sòti a, kapital la, ki rele la Nouvelle Jérusalem, lè yo mezire l, sa vle di se pa jis yon, le royaume de Dieu, se pa sèlman yon konsèp, non, se yon vrè peyi, yon vrè peyi li ye. Lè l ap dekri kapital la, l di kapital la fè 2200 kilomèt 2,200 kilometers de longè, in length, de lajè, in breadth, de wotè. and in height. Lè w miltipliye When you multiply sa, that, m ap sèlman pale de sipèfisi a. I'll just talk about the breadth. M p ap menm pran an konsiderasyon wotè la. I'm not even taking consideration of the height. Lè w ap sèlman pran sipèfisi a, When you only consider the 2220 kilomèt 2,200 kilometers miltipliye pa 2220 kilomèt multiplied by 2,200 égal, kilometers égal a 4 milyon equals to 4 million 840 000 kilomèt kare. 840,000 4 milyon kilometers square. 840 000 kilomèt kare, prèske 5000 kilomèt kare. Almost 5 million kilometers square. Sa se gwosè vil, That's the size of the city, sipèfisi vil, the breadth of the city, sa ki la kapital which is the capital du royaume, kote of the espri kingdom, ou sòti. where your spirit is from. Ban m fè w konprann. Let me help Ban m you fè w understand. konprann. Let me help you understand. Port-au-Prince. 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 OK? Right. Pli gran vil nou genyen an The biggest Ayiti. city we have in Haiti. Port-au-Prince. Port-au-Prince. 36 kilomèt kare. 36 kilometers square. Èske w kòmanse konprann sa m ap di w la Do you pou w ka start fè to yon understand? konparezon? To make a comparison. Port-au-Prince, Port-au-Prince, 36 kilomèt kare. 36 Paris, kilometers square. Paris, 105,40 kilomèt kare. 105.40 kilometers square. Washington, Washington, D.C., 177 kilomèt kare. 177 kilometers square. New York City, New York City, 1214 kilomèt kare. 1,214 kilometers square. Capitale The capital du royaume de Dieu. of the kingdom of God, Kote espri ou sòti where your a. spirit came from. 4 milyon 4 million 840 000 840,000 kilomèt kare. kilometers square. Epi se nan vil sa. And that's the city. Ah. Èske m ka kretyen, èske yon kretyen ka nan soudevlòpman? Can a Christian be Pale avè m non, underdeveloped? pale avè m, pale avè m legliz. Pale avè m. Talk to me. Nan vil kote w sòti In a. the city where your Nan spirit peyi is kote w from. sòti In a. the country your spirit Ban m is pale w from. de sistèm ekonomik la. Let me talk about the economic system. Sistèm ekonomik la tèlman pèfòman. The economic system is so Non sèlman performant. moun pa goumen pou lajan, Not only people do moun not pa strive goumen for pou money, djòb. they don't fight for jobs. Labib di nan Apokalips 21, vèsè 21, m ap kouri avè w rapidman kounye a. Revelation 21:21. Labib di konsa, nan vil kote w sòti The a, Bible says in the city, la rue de la cité the highway of the city était d'or pur, was pure comme gold, du verre transparent. like transparent Sa vle di crystal. nan vil kote w sòti That a, means in the city where you're from, non sèlman not only e New York City pa menm ka fè yon twalèt ladan. New York City can't even New York size a City bathroom pa in the menm ka fè yon kingdom. twalèt ladan. The New York City can't Men even tout be a vil la, bathroom size in the kingdom. Peyi sa tèlman fonksyone byen Country is so functioning ekonomikman economically ke well tout peyi a that the entire country, atè a, the ground se lò is pur. pure gold. Epi yon lò ke mwen avè w pa janm wè, And the gold you and I se yon have lò never seen. pur ki transparan. Pure gold that's Ban m transparent. pale w de edikasyon nan Let me peyi talk sa. about the education of that Nan city. peyi sa, edikasyon tèlman pafè. The education Labib system is so di, great. The Bible Labib says, di, the Bible says, mais je connaîtrai so I know comme j'ai été connu. as I have been Sa vle known. di nan peyi sa, That means in the country, edikasyon an tèlman fonksyone byen, The education is so great. ou vin apwoche You get de closer l'omniscience to de Dieu. the omniscience Paske l of di, God. ou va konnen, Says you will know menm jan li menm li just konnen. as he knows you. Nan peyi sa, In that country, non sèlman ekonomi ap not mache byen, only the economy non is sèlman going great, edikasyon ap mache not byen, only is the nan peyi sa, education is doing great, in that country, sistèm de transpò, the transportation ou konn system, kòman ou travèse, Do you know how you ou pa cross over? bezwen bis, You don't need bus. ou pa bezwen tren, You don't need trains. ou vwayaje You travel à une vitesse angélique. at the angelical Ou vwayaje à la speed. You travel vitesse de la lumière. at the speed of light. Paske Labib di nous serons comme des The Bible says anges. we shall be like E Labib di lèzanj And the yo Bible says avanse the au vol angels, they rapide. travel as Sa vle di nan peyi sa, That means in that ou pa country, bezwen machin. you don't need Paske cars. lè w panse yon Because when kote, you think to go lè w somewhere, panse yon when you kote, put your mind lè w somewhere, reflechi a when you Pòtoprens, think about ou deja Port-au-Prince, Pòtoprens. you're already in Port-au-Prince. Lè w reflechi a When you think Washington, about ou deja Washington. you're already at Washington. Nan peyi kote w sòti a, wi. Nan peyi kote lespri w sòti a. Nan peyi kote lespri w sòti a. Mezanmi, pa gen blackout. Mwen di w nan peyi kote w sòti a. Mwen di w pa gen blackout. Nan peyi kote w sòti a, pa gen blackout. Pa ka gen blackout. Sa k fè sa? Paske Apokalips, chapit 20, vèsè 10, di m, li montre m la Nouvèl Jerizalèm ki desann bò kot Bondye. Epi vèsè 11 lan di m, li te klere byen bèl avèk limyè prezans Bondye a. Lavil la te klere tankou yon pyè bijou ki koute chè anpil, tankou yon pyè jasp, klè tankou kristal. Vil la, sistèm elektrisite, se Letènèl dèzame. Onksyon Letènèl, se enèji vil la. E laglwa Letènèl, se limyè vil la. Kòman w ka fè gen pàn kouran? Kòman w ka fè gen pàn limyè? Kòman w ka fè gen pàn elektrisite? Se la lespri w sòti. Gade kote w sa, di se la m sòti. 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 Nan peyi kote w sòti a, sistèm dagrikilti a tèlman ap mache byen ke Labib di nan Apokalips chapit 22, vèsè 2, il y avait un arbre de la vie produisant 12 fois des fruits et rendant son fruit chaque mois. Sa vle di nan peyi sa, ou pa tann chak ane pou fè rekòlt bannann. Ou pa tann chak ane pou fè rekòlt zaboka. Ou pa tann chak ane pou fè rekòlt zabapen. Chak premye di mwa, agrikilti a, li bay kokoye, li bay labapen, li bay mango, li bay bannann. E manje w manje nan peyi a, se pa vye manje k ap bay kansè, se pa vye manje k ap detwi sante w. Nan peyi sa, sistèm dagrikilti a tèlman byen. Ban m vèsè a. Labib di konsa, ke non sèlman l ba w manje yon fwa chak mwa, men Labib di, Labib di, dont les feuilles servaient à la guérison des nations. Nan peyi sa, chak zaboka ou manje, se yon remèd. Chak bannann ou manje, se yon remèd. Chak mayi ou manje, se yon, gade kote w la, di se la m sòti. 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 Nan peyi m sòti a, sistèm medikal la tèlman ap fonksyone byen. Se sèl sistèm medikal ki arive elimine lanmò. Se sèl li. Se sèl sistèm medikal ki arive elimine lanmò. Labib di, il essuiera toutes larmes de leurs yeux et la mort ne sera plus. Il n'y aura plus de deuil. Pa gen antèman ankò. Pa gen veye ankò. Pa gen sèkèy ankò. Pa gen nan simetyè ankò. Paske nan sistèm peyi sa, sistèm medikal la tèlman fonksyone byen. Lanmò. Anmwe, nan peyi kote m sòti a, sistèm politik la tèlman ap mache byen. Pa gen koudeta, pa gen enstabilite politik, pa gen dechoukay. Paske nan peyi kote m sòti a, Apokalips 19, 16 di m, Jezi k ap renye nan peyi a. Il est roi des rois, il est seigneur des seigneurs. Pa gen moun ki vote l, pa gen moun ki desann li, pa gen moun ki monte, pa gen moun ki desann li, pa gen koudeta, pa gen. Se la lespri w sòti. Espri k nan ou a. Lè w vin jwenn Jezi, espri k vin nan ou a, se la l sòti. Se nan peyi. Èske m ka soudevlope? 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 On kretyen pa ka soudevlope. Cannot be underdeveloped. Paske espri k abite l la Because the spirit that indwells you sòti comes out of, nan peyi ki pli devlope ki egziste, comes from the most highly developed country there ki rele exists. Le royaume de Dieu. That's called the kingdom of God. Sa vle di lè w abite nan yon zòn, That means when you live in the city, mèt gen salte, there might be filth there, gon bagay nan ou something in you. ki di fò pwòpte vini. Cleanliness Fò must pwòpte. come. Paske nan peyi kote m ye a, Because the country I'm nan from, peyi in the espri k nan mwen, the spirit in peyi kote l the sòti a, country it's from, li pwòp, is clean. Li pwòp, It's clean. Li pwòp. It's clean. Yeah. Lè w rive yon kote, When you get somewhere, yo mèt di tout moun nan zòn sa they can say everyone in this town ap pòv. will be poor. Fanmi w te pòv. Your family was W ap poor. rete pòv. Ou di nan peyi kote m soti a. Nan peyi kote m soti a. Moun ap mache sou lò, epi pou m ta pòv. Moun ap mache sou lò, se pou m ta pòv. Non, m ap pote larichès. M ap pwospere. Fanmi m ap pwospere. Èske w tande sa m ap di a? Si w konprann sa m ap di a? Di glwa. Di glwa. Lè yo di w konsa, gade, moun ap mouri a tout fòm de maladi. Men se pou w di nan peyi kote m soti a, gen lavi Zoe. Gen lavi Zoe. Lavi Zoe. L ap rantre pa lapriyè. E l ap rantre pa inisyativ medikal ke nou pran tou. Èske nou konprann sa m ap di a? Paske gen moun Bondye geri pa lapriyè. Men gen moun Bondye geri pa yon medsen. Gen moun Bondye geri pa yon medikaman. Men nan peyi kote m soti a, kèlkeswa mwayen l pase, la Zoe ap antre. Chache sèt moun ba lamen, di w devlope. Chache sèt moun ba lamen. Di w se yon ajan de devlòpman. Ou se yon ajan de devlòpman. M fini wi la. M se yon ajan de devlòpman. Leve kanpe. M fini avè w. Ou se yon ajan de devlòpman. Non, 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 non. Yon kretyen dwe ajan de devlòpman. Lè w rive yon kote, se pou anviwònman an chanje akoz de ou menm. Se pou espas la chanje akoz de ou menm. Se pou dimansyon an chanje akoz de ou menm. Leve men w anlè, leve men w anlè. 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 Deklare avè m. Deklare avè m. Di Senyè, mwen remèsye w pou pawòl ou. Mwen remèsye w pou levanjil. Mwen remèsye w pou pwomès sa yo. Apati dojoudiy, mwen deklare mwen se yon ajan de devlòpman. Mwen se yon ajan de devlòpman. Mwen se yon ajan de devlòpman. Epi bat men w di, se pou tout kote m pase devlope, tout kote m pase. Tout kote m pase, tout kote m pase. Tout kote m pase, tout kote m pase. Se pou tout kote m pase devlope. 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 Se pou tout kote m pase avanse. Se pou tout kote m pase pwogrese. Se pou tout sa m met men ladan l avanse. Se yon ajan de devlòpman. Se yon ajan de devlòpman. Se yon ajan de pwogrè.